remèt li l tou, se yon ane n ap fè dwe wi. Wi. Ou pral wè kote m pral an travo la. Kote sa a? Oh, m ap an travo. M ap mete kòb nan biznis lan. 31 desanm, epi premye janvye m di biznis lan gen 1 an depi m ap push li. E pa menm ane l ye. M ap mete vyann nan kaj la. Bon tande, biznis la e pou ou, sa pa yon pwoblèm. Non, si m mete yon ti kòb ladan l 31 desanm, epi premye janvye, sa fè 1 an wi depi m mete kòb nan biznis lan. E pa nou pa nan menm ane a ankò. E a manti. Ou konprann? Antouka ou trè bèl e tèt ou pa janm pa bèl. Cheve yo toujou byen chita. E ou konprann? Ou toujou rete menm moun nan, ou toujou nice. E men m te pèdi kontwòl ou pou yon ti tan. Di moun yo m la, di yo m la kounya. Di yo m sou sòl la la. Mesye a la, mesye a tounen. Nou tande? Yes, m tounen la kounya la. E moun yo silvouplè, m ap mande nou pou n pran yon poz. Kounya la m nan kay la la. M repran chèt. Ma poupée chérie doudou. Thank you. M repran kontwòl, m repran kontwòl djaz la. M repran kontwòl djaz la. E ou fò gen kran tou menm pou di moun yo kòt grenn ou e mwen k dirije l. Met chapo andeyò. Olye di sa ou pa yon bòbòt. Yes. Gon moun ki di m, oh, lè n a rive kote n a rive ya, e m gen ti dezòd gen dwa fèt, epi ou vire ou gade m ou di yo, dwa bay pwent ya pa. M ap bay ou frè. M pa la avè w e kaka w ap fè dèyè m nan m w ap bay. M ap fout yon sèl kout pwen nan figi w la. Non men ou pa gen dwa ap fè sa. Mèti? Se pa vre. Wi moun nan di m, oh, ou gen dwa vire gade m ou di yo, a misye la. Yo di misye pa bay. M fout di misye pa bay. Moun yo di m sa, moun yo di m tout ti sa ka fèt nan relasyon an. Men se tande, se yon bagay ki te gate, mwen di w m al fikse li, li pa menm moun nan ankò. Tande sa konn gate relasyon. M wè w fè nouvo tatou, li bèl wi. Ya, e mwen, ou konprann, ou konn bagay yo, gen moun ki di m flè a m mete a, e non m kouvri anba l, moun yo ap bay tripotay sou non an, yo di m bagay, ou konnen. M pa kwè m pa kwè ou t ap kouvri non m, m pa kwè w t ap fè sa. Juvens frè m, m al fè yon ti spò, kò m pa gwo, boul grenn mwen gwosi, gèlè se absans ou. Tande! M ap gade w lontan ou pa t konsa men lestomak ou parèt nan mayo a wi. Ahh ou wè sa pitit fi mwen Yes! Yeah mal mal ou konprann e pa gwo bagay non m fon ti chofe ou konprann yon ti chofe m mete ya ya kwa ka ou konnen ou konnen frè m met 2 gason k ansanm fò m djanm ale ale pou al voye men w sou mwen papa talè w pa al voye men w sou mwen ou konnen m mete m mete m djanm ou konprann. Non jamè. Yeah m mete m djanm pou pa pou pa antouka e. I'm so together like the first time because anyway like the verse so. Ah, ou genlè fin pale anglè tou. Oh oh, m pale l wi, lang mwen bon wi, e mo yo m poko jwenn wi. M gen pwononsyasyon yo men m pa gen bon mo anglè a pou m mete nan fraz la, men si m ap pale m ap wè. Epi yon jou m ap montre w. Yeah, paske lè m di w anyway for the first times of the because I look for the score, the Apple watch. Ou konprann? Sistèm wi, e bagay yo m poko jwenn wi. ANF. E bagay yo m poko jwenn wi. Kou m fin jwenn lang nan la, m ap degaje m la. M ap degaje m la, m ap jere tout bagay. Yeah, Jeannette, m fè yon ti spò, ou konprann? M ranje kò a pase de gason ansanm se pa yon jwèt. Fò gen youn ladann ki pi bagay, ki pi move, ou konprann? Yeah, fò gen youn ki pi move, m oblije mete m. M oblije mete m. Ou tankou, m vin wè w vin yon lòt moun, m sezi m wè w vin, ou vin plen, ou vin yon ti jan. Yeah, yeah, w ap wè m plen, w ap wè m plen, m plen menm, m plen menm, m plen menm. M renmen sa. Yeah. Men yo plen anal ou konsa m plen, m plen menm. Wi.